Heureux jour où j'ai connu tout son amour. Bondye beni nou. Amèn. Nou pral fè plas avèk pastè paske lè a vrèman ap koule, nou pa ale twò long. E n ap koube fwon nou ankò pou nou kapab lapriyè, pou nou kapab remèt pastè pwogram nan. Père de gloire, Dieu Tout-Puissant, Papa nou ki nan syèl la, nou beni non w enfiniman. Senyè, ou menm ki konn pale, Senyè, men sèvitè w la ki pral pale, Senyè, li gon pèp devan li, Senyè. Nou chak ki la, nou avèk veso nou a vid, Senyè. Nou vin chache yon pawòl ki pou kapab edifye lavi nou, Senyè, ki pou ede nou konprann kòman pou nou mache nan volonte ou, Senyè. Ede nou pou pawòl sa a antre lakay nou, pou li kapab pote fwi nan lavi nou, Père de gloire. Nou mande w avèk nou, Senyè, avèk tout sila yo k ap asiste, Père de gloire. N ap mande w, tanpri, aksepte nou, tande kri kè nou, Senyè. Nou pa priye w an kalite moun ki bon, ki diy, men nou priye w konsa dans le nom de Jésus. Amen. Nou fè plas avèk pastè Anel. Amen. Bondye beni nou. Amen. Amen. Nou salye tout pitit EBCH ki nouvèlman konekte sou gwoup la. Donk, nou kontan wè nou maten an, nou kontan wè Sè Jàn. Kote frè Altidor, Sè Jàn? Li kache anba dra? L ap benyen. Ah, ok. Nou bay Bondye glwa. Nou menm tou, pastè, nou kontan wè w. Nou kontan wè w tou, ma fille. Donk, nou ap kontinye avèk ekòl dominikal nou maten an. Pa bliye, dimanch lan, nou te kòmanse wè avèk ou sijè sa a, ki prezante sou fòm yon entèwogasyon, se qu'est-ce que le péché? Alò, dimanch lan, nou t ap wè sa peche a ye an swa. E nou te wè osi kèlke 1 Jan, 1 Jan 3, vèsè e pa rapò avèk le péché. Alò, kan nou pale de fausse conception, se kòman sètèn pèsòn yo wè le péché, kòman yo defini l, sa yo di de li. E nou te wè pami fausse conception yo, e genyen sètèn pèsòn ki di ke le péché, c'est rien. Donk, le péché, se pa anyen. Gen lòt moun ki kwè ke le péché, li detèmine oubyen li defini pa rapò avèk la culture d'un pays oubyen des règlements sociaux. Sa vle di, si yon pèp oubyen lalwa nan yon peyi pa konsidere yon ak kòm peche, ebyen, gen moun ki di li pa peche. E nou ka konstate aktyèlman la a, e nan peyi nou, m pa konn si nou fè nouvèl dènyèman, nou bezwen priye plis, paske nou pral, n ap tande kisa lalwa, dekrè ki pote, ki siyen pa, pibliye pa le président de la République, e kisa li di. Donk, pa rapò avèk timoun, e pa rapò avèk sa yo rele ensès, se yon lòt fòm de peche. Donk, se kòmsi dekrè ayisyen li bay fe vè apati de 15 an, e a un enfant, e pou ke li antreprann tout lòt relasyon ke ou konnen. E osi yo dakò pou masisi, gason a gason marye, fi a fi marye. E nan dosye ensès, sa k rele ensès la, kòmsi relasyon fi a gason e de pwòch paran. Donk, lalwa ayisyèn li limite l jiska frè, sè, manman, papa. Donk, apati de moun sa yo, lalwa di pa gen ensès. Sa vle di, kit se te kouzen, kouzin, jèmen ou pa, pwòch ou pa, ebyen, lalwa ba yo libète ke yo ka sige, devlope jan de tip de relasyon sa yo. Donk, sa vle di, se pou di ke se tip de konsepsyon sa yo, konsepsyon ewone sa yo ke sètèn pèsòn ou sètèn sosyete adapte pa rapò avèk la reyalite du péché. E genyen osi ki di ke peche li son peche se lè ou konsyan. Se lè ou poze yon aksyon, ou konsyan ke kè ou fè w mal de sa w ap fè a, se lè sa l peche. Men depi w ap fè l depi kè ou pa fè w mal, ebyen li pa peche. Se kòmsi de timoun sa yo nou tande Ayiti, yon moun tiye, yo met bri, yo di met dife sou yo, Donk, toutan moun nan ap fè aksyon sa, depi l pa fè l mal, se kòmsi l pa peche. Donk, se sètèn konsepsyon erone pa rapò a la reyalite du péché. E nou te wè osi konsepsyon de legliz katolik pa rapò avèk le péché. Donk, kisa, kòman legliz katolik li wè le péché? Legliz katolik li pale de de kategori li menm. Li pale de yon peche yo rele peche venièl, e li pale osi de yon peche ke yo rele peche mòtèl. Donk, peche venièl, peche mòtèl, oubyen peche orijinèl. Donk, se de peche ke, se de konsepsyon katolik pa rapò avèk le péché. E osi, yo montre ke le baptême, se yon kondisyon ki kapab efase peche. Donk, depi yon moun batize, donk peche w efase. Donk, se de fos konsepsyon pa rapò avèk le péché ke nou menm nou dwe genyen de mizangad pa rapò avèk. Donk, kisa Labib di pa rapò a peche, an rezime, sou chapit nou te wè dimanch lan? E nou te wè kèlke kontèks oubyen kèlke tèm ke Labib defini. Otomatikman, nou wè Labib pale de bagay sa yo, oubyen aksyon sa yo poze, ebyen, yo se kategorikman peche. Labib pale de sa yo rele transgresyon. La transgresyon, se tout sa ki gen rapò avèk vyolasyon de yon entèdiksyon. Donk, nou menm, lwa ke nou obsève oubyen lwa ki fondamantal pou nou, se la lwa de Dye. Donk, tout sa nou fè ki kontrè avèk sa la parole de Dieu entèdi nou fè, ebyen, kategorikman, c'est un péché. Se sa Labib di. E nou, Labib pale de yon lòt tèm ankò, se sa ki rele le péché en soi, se aksyon an menm, se ak la, se le Women 3, vèsè 23. E Labib pale de inikite. Inikite, se tout ak move an swa. Tout sa ke n fè an swa, nou ta ka di an swa, tout sa n fè ki move, ebyen, se linikite, ebyen, Labib pale de ak sa yo kòm peche. Labib osi l pale de mal, tout moun ki fè sa ki mal, selon 1 Tesalonisyen 5, 22, se le péché. E Labib osi li pale de enpyete. Li pale de enpyete osi, ki se yon lòt tèm biblik ki gen rapò osi avèk le péché. Donk, maten an, n ap gade yon lòt tèks avèk nou, ke nou jwenn se nan Jean chapitre 9, vèsè 41. Jean chapitre 9, vèsè 41, toujou sijè a se le péché, e kesyon an se toujou, kisa peche a ye? Se sa nou pral wè, diferan apwoch biblik pa rapò avèk le péché. Maintenant, quand nous lisons Jean chapitre 9, le verset 41, men sa nou li. Jésus leur répondit, Si vous étiez aveugles, vous n'auriez pas de péché. Mais maintenant, vous dites, Nous voyons, c'est pour cela que votre péché subsiste. Ta renmen nou li e tande avèk nou pasaj sa. Vèsè 41, chapitre 9 du livre de Jean. Jésus leur répondit, Si vous étiez aveugles, vous n'auriez pas de péché. Mais maintenant, vous dites, Nous voyons, c'est pour cela que votre péché subsiste. Bien. Maintenant, mes frères et sœurs, sa ke nou vle wè avèk nou maten. Alors, dans la vie, toute desizyon lòm, li toujou, alò, tout aksyon lòm ap poze, menm dans le présent oubyen dans le futur, oubyen yon aksyon planifye ou pa, li toujou dekoule de sa yo rele yon chwa. Le choix. Donc, le choix, c'est quelque chose de très fondamental dans la relation de l'homme avec Dieu. Donc, c'est le choix qui va permettre avec l'homme de décider d'obéir à Dieu ou de désobéir. Et c'est le choix de l'homme aussi pour pécher ou pour ne pas pécher. Maintenant, pafwa nan fason ke n ap fè chwa yo, nou konn rive fè de bon chwa, e konsa tou nou konn rive fè de chwa ki trè move. E nou pral wè avèk ou atravè Labib, nou konstate ke chak fwa le tèm peche li mansyone, nou kapab wè fasilman ke Labib li raple nou de yon chwa. E se chwa la, se swa nou obeyi a Jezi Kris ou nou pa obeyi avèk li. Donk, nou pral wè pli devan ke le péché en soi, c'est le fait de ne pas obéir à Jésus-Christ. C'est le fait de rejeter le salut qu'offert Jésus-Christ par son sang. E se sa nou pral wè ki yonn nan pli gran peche, si nou t ap kategorize peche yo, nou pral wè yonn nan pli gran peche ke lòm ta ka komèt, c'est le fait de rejeter le salut que Jésus-Christ ofri avèk yo par le sacrifice de son sang. Moun ki kwè, yo obteni le pardon dans le sang de Jésus-Christ. Men sa yo ki pa kwè osi byen, ebyen, moun fè gran peche, e se peche sa ki pral fè yo nye les conditions, e se peche sa ki pral fè yo nye le salut qu'offre Jésus-Christ, e se peche sa ki pral fè yo nye le salut ofri yo par le sacrifice de la croix. Mentnan, nan Jean chapitre 9, verset 41. Nan Jean chapitre 9, verset 41, Byen. Nan Jean chapitre 9, verset 41, nou pral wè ke le mo ki enterese nou, pou ke nou mete anpil aksan sou li anndan leson nou maten an, se le mo peche. Nou kapab dekouvri ke li siyifi nan vèsè sa a, li gen yon sans trè pwofon e ke nou pral wè avèk ou maten. Mentnan, remake ke Jésus Christ était en train de répondre à une question des pharisiens. Alò, nan chapit 9 la, e repons sa Jezi Kris bay la, apati de kesyon ke Farizyen yo t ap poze Jezi Kris. E Jezi Kris, li pral reponn avèk kesyon sa a. E Jezi Kris, li vle adrese l ensi avèk Farizyen yo. Il lui avait demandé s'il était aveugle. C'est ça la question. Et la réponse de Jésus-Christ était catégorique, mes frères et sœurs. Il dit, si vous étiez aveugle, vous n'auriez pas de péché. Ok? Si vous étiez aveugle, vous n'auriez pas de péché. Mais puisque vous pensez que vous voyez, c'est pourquoi votre péché subsiste. Kisa Jezi Kris te vle deklare isi avèk Farizyen? Jezi Kris li vle di avèk Farizyen yo ke si yo aksepte Jezi Kris, si yo aksepte le salut par Jezi Kris, peche yo ap padone. Men lefèt ke yo refize aksepte le salut qu'offrait Jezi Kris, ebyen yo toujou rete nan yon eta d'aveuglement. Mes frères et sœurs, tout moun ki nye le salut qu'offre Jésus Christ, ebyen moun sa yo, yo nan eta d'aveuglement. E piske yo nan eta d'aveuglement, ebyen moun sa yo, yo deja nan yon eta de peche. Mentnan, nou pral wè ke yon tèl repons, en fait peu auparavant, il avait ouvert les yeux d'un aveugle né. C'est la raison pour laquelle c'est les pharisiens yo apwoche vers Jésus-Christ pou poze l kesyon sa. E nou pral wè ke lòske avèg la, li retounen a Jésus-Christ, e Jésus-Christ refè cette même question devant les pharisiens avec les aveugles la, li mande, èske ou wè? Li di, wi, m wè. Èske w kwè nan mèvèy sa? Li di, wi. Ebyen, apati de la, Jezi Kris kòmanse devlope yon lòt mesaj. En tournant aux pharisiens, leur avait dit qu'il était venu pour que les aveugles voient et que ceux qui voient deviennent aveugles. Kè, mesye yo pa ka konprann bagay sa. Jezi Kris di l vini, li vini pou ke moun ki avèg yo wè, e pou sa ki te deja wè vin avèg. Mentnan se kèlke choz, se yon deklarasyon ki twoublan. Farizyen yo pa t ap konprann de kisa Jezi Kris ap pale la. E Jezi, yo poze Jezi Kris kesyon, èske nou avèg? Jezi Kris te reponn yo klèman pou l di, mentenan, moun ki kwè yo avèg, yo bezwen wè. Men moun ki di yo wè, ebyen moun sa yo, se yo menm mentenan ki poze yon ak de peche, paske lefèt ke w wè, se sa k fè nou peche. Mentnan, kisa Jezi Kris vle anseye la, mè frè e sè? Sa Jezi Kris vle anseye an swa, li vle montre ke tout moun ki nye le sali, moun sa yo nan yon eta davègleman. E l pa t ap pale de yon avègleman sèlman fizik, men l t ap pale de yon avègleman espirityèl. Se sa Farizyen yo pa t ka konprann. Petèt lefèt ke l te fèt sot fè yon mirak, li te fè yon nonm avèg ne wè, nan lespri yo, yo panse Jezi Kris t ap pale dirèkteman de sèt òm la. Men poutan, Jezi Kris t ap pale de yon avègleman ki pli pwofon, se yon avègleman espirityèl. Jodi a gen moun, malgre de zye yo kale, men yo nan avègleman. Malgre yo wè, malgre zye yo kale, yo ka mache, yo ka touche, yo ka pran tout sa yo bezwen, men moun sa yo toujou nan yon eta davègleman. Paske espirityèlman, yo avèg, menm jan avèk Farizyen yo. Donk, mè frè e sè, maten an, nou vle wè avèk ou yon lòt konsèp di peche, se sa ki gen rapò avèk le refus de croire en Christ. Sa se yon lòt tip de peche ke Labib li mansyone. Tout moun ki refize le salut de Dieu, ebyen moun sa yo osi, yo komèt yon tip de peche e ke nou pral wè ansanm avèk. Maintenant, qu'est-ce que le péché selon la parole de Dieu? C'est la question à laquelle nous voulons vraiment répondre ce matin. Repons sa li bay nan menm vèsè a. E nou pral wè li pral gen menm sans lan toujou. Regardez yon lòt fwa e twouve repons lan. Il dit, parce qu'ils ne croient pas en moi. Vous voyez bien que selon ce verset, le péché est le fait de ne pas croire en Jésus-Christ. C'est le fait de rejeter le salut de Jésus-Christ. C'est cette même réponse que Jésus-Christ pral bay, ebyen, le fait de ne pas croire en Jésus-Christ, se yonn nan pi gwo peche ke yon moun ta ka komèt, paske peche sa a, li mennen nan lanmò etènèl. Mentnan, nou pral wè osi yon dezyèm tip de peche ke Labib li mansyone, se sa ki gen rapò avèk enkredilite. Selon Ebre chapitre 3, le verset 12, et le verset, Hébreux chapitre 11, le verset 6. Lotè li egzòte nou pou ke nou pa wè e pou, oubyen pou nou pa viv avèk yon kè move e viv dans l'incrédulité. Li de preferans konseye nou pou nou refize tout bagay ki ta ka mete nou an kontradiksyon avèk Jezi Kris e mennen yon vi ki pwòp a sa volonte. Mentnan ankò, mes frères et sœurs, nou pral wè dezyèm aspè du péché ke Labib li montre nou. Donk, se de aspè ki dwe mete nou an paralèl avèk mo fos konsepsyon ke nou te wè avan yo. Mentnan, kan yo prezante devan nou, pou nou ka konnen kisa Labib di pa rapò avèk le péché e kòman lèzòm an swa, oubyen sètèn denominasyon yo menm, yo wè e aspè peche a. Mentnan, poukwa yon moun ki deja kwè nan Jezi Kris, oubyen ki deja aksepte le sali, nou kapab pale pou li de peche? Poukisa le peche ankò genyen plas nan lavi moun sa? Se sa nou bezwen konnen. Anpil fwa, gen moun ki di, lè yon moun fin kwè nan Bondye, li fin aksepte Jezi Kris, li batize, e li gen yon pèseverans nan legliz, ebyen moun sa a li pa ka komèt ankò peche. Non, se yon fos konsepsyon, se ankò yon lòt fos konsepsyon. Poukisa aprè nou fin aksepte le salut de Dieu, nou ka toujou pale de peche nan lavi nou? Se paske nou ne dans le péché. Se sa la pawòl di. Nou ne dans le péché e n ap viv nan yon nati yo rele nati pecherès, Donk, osi lontan ke n ap viv avèk nati sa a, il y a toujours possibilité de commettre des péchés, de commettre des erreurs et fè des bagay ki hors de la volonté de Dieu. Maintenant, essayons voir ensemble et même découvrir le péché par rapport avec Dieu et par rapport à sa volonté. Kan nou se moun ki kwè dans le salut de Dieu, nou komèt yon tip de peche ki gen rapò avèk la volonté de Dieu e nou peche pa rapò avèk Dieu. Poukisa? Paske Dieu dans sa nature en tant que Dieu, li pa tolere peche. Kèlkeswa le peche ke nou gen nan lavi nou, li mete nou an dezakò avèk la puissance de Dieu. Se pou rezon sa a, mes frères, ke nou bezwen konnen, kan nou peche, nou peche pa rapò a Dieu e pa rapò a sa volonté, malgre nou deja aksepte le sacrifice de Jésus. Nou pral wè yon egzanp trè klè. E si nou konsidere avèk mwen Jenèz chapitre 39, le verset 9b, se listwa ki rapòte nou e l'action de Joseph chez Potiphar. Lorsque madanm Potiphar, li te vle akapare Joseph. Nou konn istwa sa trè byen. Nou pral gade ki deklarasyon Joseph fè. Joseph, li di, kòman m ka fè komèt yon tèl erè, yon tèl peche? Mwen pa ka peche kont Bondye mwen. Donk, malgre Joseph te rekonèt ke l pa kapab e vyole prensip e patwon li antanke Potifa, paske si w li nan vèsè a nèt, ou pral wè li di, Potifa ban m dwa sou tout bagay ki gen la, li fè m konfyans. Kòman m ta ka komèt yon tèl erè pou m kouche avèk madanm li? Men, sa ki pli fondamantal nan deklarasyon Joseph la, li di, kòman m ka fè peche kont la volonté de Dieu? Donk, mentnan, lè nou fin genyen le salut, nou ka toujou peche kont la volonté de Dieu. E nou bezwen konnen a chak fwa nou twouve nou nan tèl sitiyasyon, ebyen nou bezwen chache favè Bondye pa atravè le sang, le sacrifice de la croix, atravè le prix que Jésus-Christ avait payé pou nou. Amen. Mentnan gade, li poze kesyon sa, comment ferai-je aussi un grand mal et pécherai-je contre Dieu? Dans la déclaration, nou kapab wè klèman que le péché est quelque chose qui se fait contre Dieu, c'est-à-dire contre la volonté de Dieu. Se sa yon lòt fason ke nou ka konprann le concept biblique par rapport avec le péché. Tout péché ankò, c'est le fait de pécher contre la volonté de Dieu. Donk mentnan, la kesyon ke nou bezwen poze tèt nou, èske tout sa m fè, li depann de la volonté de Dieu? Mentnan, si la réponse est oui, vous êtes sans péché. Men si la réponse est non, vous avez péché en vous. Maintenant, la solution à ce péché-là, c'est voir le sacrifice de Jésus-Christ, se mande Bondye padon pou ke li kapab fè w gras pa rapò avèk le prix ke li te peye pou mwen menm avè w. Kan nou li Sòm 51, se yon lòt tèks ki montre nou ke le péché li komèt osi pa rapò avèk. Se kote ke David li komèt plizyè peche. E David komèt adiltè kòm peche, li komèt mèt, li peche kont sa fanm Uri, e li peche kont Uri osi byen. Men sepandan, nou pral wè nan vèsè 6 la, sa ki pi enpòtan, se la déclaration de David. Li di, J'ai péché contre toi seul, et je fais ce qui est mal à tes yeux. Donk, kan nou fè sa ki mal avèk pwochen nou, kan nou fè sa ki mal avèk Dye, ebyen, nou komèt sa yo rele le péché. Mentnan, èske David se te Bondye ke l te tiye nan plas Uri? Se pa t Bondye. Èske se te Bondye, se te yon anj li te pran nan men Bondye? Non. Li tiye Uri, li pran madanm Uri, li komèt mèt, ebyen, kan li fè tout bagay sa yo, David reyalize se pa non sèlman se pa kont ses frères là, kont la famille de ces gens là ke l peche, men l rekonèt ke se kont Bondye. Poukisa l rekonèt se kont Bondye l peche? Paske la volonté de Dieu se pa pou moun komèt mèt. La volonté de Dieu se pa pou moun komèt adiltè. La volonté de Dieu se pa pou moun tiye moun. Ebyen, piske David tiye moun, li fè mèt, li komèt adiltè, li komèt yon pakèt bagay ki hors de la volonté de Dieu, ebyen, David fini pa rekonèt ke l peche kont Dieu. Maintenant, ça c'est un type de péché ke nou komèt nan lavi nou de trè souvan, mes frères, a chak fwa nou fè yon bagay ki kontrè à la volonté de Dieu, nou peche kont Dieu. E peche sa a, menm lè nou aksepte le salut ke Jezi Kris ofri nou par le sacrifice de la croix, ebyen nati sa ki nan nou an, li ka toujou mennen nou a komèt mèt. Ou gen dwa pa tiye moun, men ou pale moun mal. Ou gen dwa pa tiye moun, men ou komèt adiltè. Ou gen dwa pa tiye moun, men ou se yon moun ki medizan. Ou gen dwa pa tiye moun, men ou rayi moun, ou se yon moun ki gen rankin nan kè w. Tout sa yo se de bagay ki kontrè à la volonté de Dieu. Piske yo kontrè à la volonté de Dieu, yo pa gen lòt non, mes frères et sœurs, que le péché. Si l se peche, ebyen ou bezwen padone peche sa, ou bezwen mande la favè de Dieu, paske tout peche konstitiye yon viris ki ka anpeche nou retwouve le salut. Donk chak kretyen anndan yon obligasyon, mes frères et sœurs, pou ke yo viv selon la volonté de Dieu e kouri lwen tout sa ki ka anpeche ke nou viv dans la présence de Dieu. Psaume 119, verset 11, c'est le texte de base, verset à mémoriser maten, mes frères et sœurs. E nou ta renmen ou ouvri Bib ou ansanm avèk nou nan Psaume 119, verset 11. La parole de Dieu li di, je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher. Gade l ansanm avèk mwen, Psaume 119, le verset 11. Ou konnen Sòm sa aprè Apokalips? Sòm 119, vèsè 11. Men sa l di: Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre toi. Yon sèl kondisyon, mes frères et sœurs, pou nou pa peche kont Dye, fòk nou mete pawòl Bondye nan kè nou. N ap revize l de segond an segond. N ap revize l de minit an minit. E a chak fwa nou prezante n devan yon sitiyasyon ki ka mete nou nan yon eta de peche, nou dwe refere a la parole de Dieu, refere a la volonté de Dieu, e poze tèt nou kesyon, quelle est la volonté de Dieu sur cette action que je vais poser? Osi lontan ke ou pa ka poze kesyon sa nan lavi ou, mes frères et sœurs, a chak fwa ou devan yon sitiyasyon ke ou santi ou ka pran des décisions ki kontrè a la volonté de Dieu, la question que tu dois poser, c'est est-ce que aksyon sa a li depann de la volonté de Dieu? Quelle est la volonté de Dieu dans cette action? Maintenant, si la réponse que la volonté de Dieu est si oubyen wi, ebyen ou mèt sige, w ap sige san peche. Men si la volonté de Dieu est non e w avanse, ebyen konnen ou deja kontrè, poze yon ak ki kontrè a la volonté de Dieu, de ce fait, pa gen lòt bagay ke liye ke le péché, e nan ka sa, nou bezwen twouve la favè de Dieu. Lòt aspè ke la Bib souliye ki ankò se yon peche, se sa ki gen rapò avèk la désobéissance à la volonté de Dieu. La désobéissance. Nou pral wè ke payen yo, yo aji kontrèman à la volonté de Dieu. Pandan ke y ap fè bagay ki mal la. E anplis, yo apwouve sa ki fèt de mal osi. Sa se de aspè ke w bezwen souliye. Ou gen dwa pa poze aksyon an, Men lefètke ou apwouve aksyon an, ebyen se ankò yon posiblite ki pèmèt ke w peche. Yo toujou gon pwovèb ayisyen toujou di, moun ki di men koulèv la, se li k touye l, menm lè se pa li k lage kout wòch la sou li. Donk, kant ou apwouve yon moun k ap fè sa ki mal, ou wè moun nan l ap vòlè, ou tolere sa. Li nan adiltè, ou konnen, ou tolere sa. Li nan fònikasyon, ou konnen, ou tolere sa. L ap pale moun mal, l ap fè medizans, l ap di tout bagay ki pa bon, ou wè l sou pwogram legliz, ou wè l nan aktivite legliz, l ap pran sentsèn, ou konnen l nan plase, ou konnen ke li gen mari ki men l gen lòt gason, li gen madanm, li gen lòt fi. Ou konn on ta de choz de moun nan, si w tolere l, l ap mete men dans le travail de Dieu, ou menm tou ou vin yon konplis, ebyen ou poze, ou peche a menm nivo ke moun k ap komèt aksyon. Ah, m pa konn si le BCH te konnen sa maten. Se byen malere, pa gen anpil moun k ap tande verite sa a, men nou vle atire w maten an. Selon Women chapitre premye, le vèsè 10, tout moun ki konplis de yon peche, de yon aksyon ke yon moun poze de mal, ebyen si w apwouve l ou bay akò avèk li, ebyen ou peche nan menm nivo avèk li. Kèlkeswa se te madanm ou, kèlkeswa se te mari w, kèlkeswa se te pitit ou, ebyen, antanke sèvitè de Dye, ou pa dwe tolere le peche, ni apwouve le peche nan lavi kikonk. Kèk remak nou toujou fè, gen moun, madanm li pa janm gen tò, paske se madanm li. Kèlkeswa sa l fè, l toujou gen rezon. Gen moun mari l pa janm gen tò devan lòt moun piske se mari l ki nan sitiyasyon. Gen moun pitit li pa janm gen tò lefèt ke se pitit li ki nan sitiyasyon. Li toujou prè pou l tolere, pou l fè yon kouvèti, pou l kase fèy pouri sa. Te m di w, mes frères et sœurs, ou peche nan menm nivo ke mari w, madanm ou, pitit ou, frè w, sè w k ap poze aksyon sa. La parole de Dieu dit, maten an nou bezwen kouri lwen moun k ap fè sa ki mal yo e nou bezwen de, kòman m ta ka di sa, nou bezwen devwale yo selon la parole de Dieu jiskaske yo repanti de eta yo. Prenons l'exemple de Saül. Nan 1 Samuel chapitre 15 le verset 22 à 25. Si ou li pasaj sa, ou pral wè ke il s'agit là d'une conversion entre le prophète, une conversation entre le prophète Samuel et le roi Saül. Kisa Samuel pral fè? Samuel anonse avèk Saül la volonté de Dieu. Sa se premye bagay ou bezwen konnen antanke sèvitè de Dieu. Devwa ou se anonse, anseye avèk tout moun la volonté de Dieu. E le fèt ke ou fin anonse yo la volonté de Dieu, misyon ou fini. Tout sa ki genyen pou poze kòm aksyon, li pral depann de sa n te di w tout o debi a, li pral depann de la volonté de choix de la personne. Piske se chwa l pou l obeyi oubyen dezobeyi, mentnan kounye a se li ki pral mete l anfas la volonté de Dieu. Saül konnen antanke wa, li pral fè yon gè, men gen de choz ki devwe a entèdiksyon. Letènèl di a Saül, li pral fè lagè, li pral, l ap fè viktwa, men l pa dwe pran anyen. Li pa dwe pran anyen. E Samuel anonse sa avèk Saül. Epi Saül, ki sa l fè lè l al fè l gè a? Li wè li tèlman gen yon pakèt lò, gen lajan, gen bèl, gen bèf, gen animo, e gen yon pakèt jèn fi, jèn gason pòtan. Misye pran tout moun sa yo, li pran yo an kaptivite, l antre nan peyi l avèk yo. E Letènèl pral kanpe anfas Saül. Poukisa? Pa Saül li dezobeyi a la volonte de Dye. Donk, piske Saül dezobeyi a la volonte de Dye, ebyen Samuel antanke wa, antanke pwofèt, li pa pral wè Saül paske se le wa, li pral kase fèy pouri sa. Li anonse avèk Saül tèl ke Letènèl Dye l'avait confié la mission. E kisa l di avèk Saül? Letènèl te di ou pa dwe pran anyen. E Saül pral bat konnen l ka twonpe Bondye, li ka twonpe Samuel, le sèvitè de Dye, e l pral di nou pran bèt sa yo, se pou n ka ofri sakrifis pou Bondye. Tandiske bèt yo se pou Bondye yo ye, tout bagay se Bondye ki kreye yo. E ou pral wè ke kisa deklarasyon Samyèl pral fè avèk Sayil kòm wa. Li di wa Sayil, L'obéissance vaut mieux que le sacrifice. Alelouya. Donk, mes frères et sœurs, lè nou obeyi à la volonté de Dieu, li pi enpòtan ke ofrann ke n ta bay pou Bondye. Gen moun ki panse lè li ka dezobeyi a Bondye epi l bay ladim. Bondye pa bezwen ladim ou an. Paske dim ou an, lajan w ap bay la, se pou Bondye li ye. Dye li rich, li se milyadè dè milyadè. Gen moun ki panse l ka komèt peche, l ap fè tout sa l vle, men lefètke gon pwoblèm nan legliz la, li prè pou l envesti, li panse sa ka lave peche a. Non! Sa ki pli enpòtan, mes frères et sœurs, c'est notre relation avec Dieu, c'est la volonté de Dieu qui est importante. Nou bezwen konnen ke la parole de Dieu li deklare avèk Saül, L'obéissance est aussi coupable que la divination. Alelouya. Sa se yon dezyèm deklarasyon l fè nan vèsè 23. Non sèlman li di, le sacrifice vaut mieux, et l'obéissance vaut mieux que le sacrifice, men pi ba li di, dézobeyisans lan, li osi coupable que la divination, et la résistance ne l'est pas moins que l'idolâtrie, mes frères et sœurs. Lè ou dezobeyi à la volonté de Dieu, se kòmsi se yon moun ki te leve yon bon maten, l achte kleren, l achte balèn, li pran tout sa l bezwen epi l al kay yon bòkò. Se sa wi, sa la parole de Dieu di la. Lè w dezobeyi à la volonté de Dieu, se kòmsi se yon moun ki t al sèvi divinò, se yon moun ki nan idolatri. Maten an, mes frères et sœurs, nou dwe konnen l'importance des importants, se faire la volonté de Dieu. Se obeyi à la volonté de Dieu. Nou wè maten an avèk ou, mes frères et sœurs, diferan konsèp biblik pa rapò avèk le péché. Non sèlman nou wè peche an swa, nou wè inikite, nou wè enpyete, nou wè sa ki rele osi byen la transgresyon. Men maten an, nou wè yon pakèt lòt bagay ke Labib souliye kòm de zak ki kapab pèmèt ke nou komèt peche. Nou nan avègleman. Le fait que nou rejte le salut qu'offre Jésus-Christ, c'est un type de péché. E peche sa a nou aktyèlman, nou konsidere l kòm pli gran peche. Poukisa? Paske tout moun ki refize aksepte le salut de Jésus-Christ, ebyen moun sa a, li deja nan pòt lanfè. E nou wè osi dezobeyisans, se yon tip de peche, Labib li pale. E nou bezwen fè la volonte de Dye, e se sa ki pral pèmèt ke nou toujou rete dan lobeyisans. E nou wè osi yon kè enkredil, se yon tip de peche. Kan nou rete dan lenkredilite, sa vle di nou ap viv nan yon sitiyasyon malgre la pawòl de Dye pale nou, le Sentespri de Dye touche pòt kè nou, ebyen nou toujou sige a viv nan menm eta, ebyen n ap viv dan lenkredilite, ebyen nou wè se yon tip de peche. Nou wè osi gon lòt tip de peche ki ekstrèmeman enpòtan, se moun k ap apwouve le mal. Yon moun k ap fè sa ki mal, k ap fè sa ki pa bon, ou konnen sa, ou tolere l, ou bay apui avèk li, ebyen ou peche nan menm nivo ke moun sa a peche. Sa vle di nou anndan yon obligasyon antanke sèvitè de Dye pou nou pa tolere moun k ap fè sa ki mal. Si n konnen moun nan nan sa ki pa bon, li pa gen aksè dans le travail de Dieu, fòk nou di non mon frère, non ma sœur, pa rapò a sa m konnen de vi w, pa rapò a sa m konnen w ap fè, pa rapò a fason m konnen w ap aji, ou pa gen aksè dans le travail de Dieu, ou pa ka priye la, ou pa ka dirije la, ou pa ka chante la, ou pa ka preche maten an, paske kondisyon de vi w, li pa konfòm a la volonte de Dieu. Men si w konnen l, lefèt ke se kouzin ou, se kouzen w, se frè w, se sè w, se madanm ou, se mari w, se fanmi w, ou kite l nan sitiyasyon l ap benyen nan peche, ou konn eta l epi w kite l ap penetre dans le travail de Dieu, ebyen la parole de Dieu di maten an, ou peche nan menm nivo avèk moun sa. Donk se te byen maten an pou nou te avèk ou e pou nou te wè tèm sa, pou nou tèmine avèk ou avèk tèm sa ki se le péché maten an. E pa bliye, kesyon ki te poze se qu'est-ce que le péché? nou wè kisa peche ye pa rapò avèk konsepsyon ewone yo, pa rapò ak fos konsepsyon yo, e nou wè osi kisa peche a ye pa rapò avèk Labib. Ebyen, mentnan, yon grenn bagay ki enpòtan, se votre choix. Menm jan Jozye te di avèk pèp la, mentnan ou konnen sa ki byen, ou konnen sa ki mal. Si w chwazi sa ki byen, men sa ki gen ladan l. Si w chwazi sa ki mal, men sa ki gen ladan l. Li di, maintenant, c'est à vous de choisir le bien ou le mal. Ke Bondye fidèl la beni nou maten an. E si gen kesyon, n a gen apwòch, n ap tande yo, e konsa pou n kapab tèmine avèk lekòl dominikal la. Amèn. Amèn. Pastè, m gen yon kesyon. Men kesyon pa m nan, li tèlman, kesyon pa m nan tèlman gen plizyè volè ladan l, m ap poze l. Pastè, piske Labib di, salmis David menm ki di sa, li di, ma mère m'a conçue dans le péché. Li di, depi nan vant manman m, mwen fèt ak peche nan kè m. Men si depi nan vant manman m mwen peche, kòman fè si yon moun ne avèg, li pa peche? M ta renmen yon ti eksplikasyon de sa. Lè fini ankò, lòt kesyon, èske si yon moun ou gen yon timoun, ou twò renmen l, ou tolere l, ou kite l fè tout sa l vle, e se ou ki pou moutre l chemen verite a, lè w fini nan renmen pitit ou, èske ou menm ou pa bay pitit la wout pou mennen l, èske sa p ap anpeche w al nan syèl? Amèn. Byen. E premyè volè nan kesyon an, lorsque la parole de Dieu li deklare, David, ma mère, je suis né dans le péché, ma mère m'a conçu dans le péché. Mentnan, pa bliye genyen de kategori de peche ke la Bib li fè mansyon de. E il y a ce qu'on appelle le péché originel, le péché héritier d'Adam. Mentnan, le péché dont David fè mansyon la, l ap fè mansyon de peche ke nou eritye nan Adan. Donk, peche sa a, kèlkeswa moun ki fèt, kèlkeswa nan fanmi ke l fèt, menm lè l te fèt nan yon pov, li te fèt nan fanmi rich, li te fèt nan fanmi wayal, li te fèt nan fanmi prezidansyèl, li te fèt anndan fanmi yon pastè, li fèt anndan fanmi yon evèk, li te fèt anndan fanmi yon bishop, tankou yo rele yo jodi a, nan kèlkeswa fanmi ke l pran nesans, li pran nesans avèk peche sa a. Se peche ke nou eritye nan Adan. Donk, nou tout eritye de peche sa, paske pa rapò avèk sa Adan te reprezante pou limanite, ebyen, le péché d'Adam li kouvri tout limanite. Donk, mentenan, peche sa a, nou bezwen debarase nou de li, se kan nou rekonèt le sacrifice de Jésus-Christ sur la croix. Kan nou aksepte le salut que Jésus-Christ ofri nou sur la croix, ebyen, mentnan, peche sa a, se lè sa nou pral jwenn padon pou peche sa a. E sa ne veut pas dire autant que menm lè nou resevwa le salut Jésus-Christ ofri nou par le sacrifice de la croix, ça ne veut pas dire pour autant que nou vin sen a 100% oubyen vin pur, nou p ap komèt peche. Poukisa k fè nou pa vin sen a 100% oubyen pa atenn la pèfeksyon total depi lè nou aksepte Jezi Kris? Se paske nou toujou ap viv avèk menm nati sa a ki rele nati pecherès sa a, ki se peche ke nou eritye d'Adan. Piske n ap viv nan anvlòp kò sa a, ki te komèt la désobéissance à Dieu, ki te dezobeyi Dye, ki fè nou eritye peche e Adan jodi a, ebyen, le fèt ke n ap viv nan kò sa, il y a toujours possibilité de pécher. Il y a possibilité toujours de tenter. Il y a possibilité de faire des choses qui contraires à la volonté de Dieu. Men le fèt ke nou aksepte le salut ke Jezi Kris li ofri nou pa lakwa, ebyen, chak fwa nou gen peche, nou fè peche sa a nan kò sa a, ebyen, Jezi Kris di li pou nou avoka nan Jan chapitre 2. 1 Jan chapitre 2, li se avoka nou pou defann nou, pou plede pou nou, e pou l prezante avèk pla men l ki te pèse, pye l ki te klouwe, pou l di, Seyè, fè l gras, piske l rekonèt ke l komèt yon peche, li rekonèt ke l komèt yon erè, fè l gras, paske san m te vèse pou li, pye m te klouwe, men m te pèse pou li. Donk, se la nou jwenn favè pou peche sa. Mentenan, lè yon moun fèt avèg, pa bliye avègleman Jezi Kris t ap pale la, li pa t sinonim de de ce jeune homme-là ki te fèt avèg. Se pa sa an swa ke l te vle di ki fè l, ki fè nonm nan peche a. Pa bliye ke lòske Farizyen yo rankontre Jezi Kris, yo poze Jezi Kris kesyon, Kòman misye fè fèt avèg? Piske se yon ti bebe, li poko komèt peche. Èske se akoz de peche manman l oubyen akoz de peche papa l? Paske mesye yo te konnen ke pou yon moun peche, fòk li te sou lalwa, fòk li te an konesans de koz. Se li k ap poze aksyon an, se lè l poze aksyon an, li konsyan de aksyon an, se lè sa l peche. Men yo te di yon timoun konsa ki fèt avèg, li potko komèt anyen kòm aksyon, èske se akoz de peche manman l, se akoz de peche papa l, piske lalwa te rekonèt se aksyon pèsonèl. La, mesye yo t ap chache pyeje Jezi Kris. E Jezi Kris ta pral reponn yo pou l te di, se pa ni akoz de peche manman l, se pa ni akoz de peche papa l, men se pou laglwa de Dye kapab manifeste. Donk, se mirak Jezi Kris pral fè atravè ce jeune homme là ki pral fè ke la glwa de Dye manifeste. E pou Farizyen yo menm, lòske Jezi Kris poze jèn nonm nan kesyon, pou l di l, èske w wè? Jèn nonm nan di, wi, m wè. Jezi Kris di, èske w kwè nan mirak sa ki fèt la? Jèn nonm nan reponn, li di, wi, mwen kwè nan mirak la. Men Farizyen yo ki te antoure Jezi Kris, Jezi Kris pral fè yon deklarasyon ki trè twoublan e trè angaje. La déclaration de Jésus-Christ, li pral di, mwen vini pou moun ki avèg wè, e pou moun ki wè vin avèg. Donk, sa a se yon deklarasyon ki twouble e Farizyen yo. Yo pa ka konprann kisa sa vle di. Kisa sa vle di lòske Jezi di, mwen vini pou moun ki avèg wè, e pou moun ki wè deja yo vin avèg? Epi, Farizyen yo ki te bò kote Jezi Kris yo di, èske nou menm nou avèg? Paske yo panse Jezi Kris ap fè yon deklarasyon literal. Yo panse Jezi Kris ap fè yon bagay fizik, sansi Jezi Kris ap pale de yon bagay espirityèl. Poukisa? Parapò avèk aksyon Jezi Kris fè nan lavi jèn gason sa ki te avèg la, misye vin wè, non sèlman li wè fizikman, men espirityèlman tou misye vin wè paske li vin kwè dans la puissance du Saint-Esprit de Dieu. Tandi ke mesye yo ki te deja wè fizikman, olye pou yo ta konprann, paske yo wè sa Jezi Kris fè a, yo wè aksyon an, yo wè jèn gason an te avèg depi l piti, li avèg depi nesans li avèg jiskaske l ap pase mizè kote li a, yo wè avèk zye yo, tandi ke yo wè aksyon Jezi Kris poze a, olye pou yo ta kwè dans la puissance de Jésus-Christ, dans la puissance de Dieu, yo plis tonbe nan avègleman. Donk, mentnan, avègleman ke Jezi Kris t ap pale la, li pa t sèlman yon bagay fizik, men se te yon bagay espirityèl. Se pa paske li te fèt avèg ki fè ke li pa peche, non. Se paske Jezi Kris vle montre avègleman sa a ki ke jèn gason an te posede a, li ramne l o sali, li ramne l a la konesans de Dye. Men poutan moun ki te deja wè yo, olye pou yo te vin gen konesans de la pawòl de Dye, se nan avègleman yo tonbe, paske yo vle pran mirak Jezi Kris la, y ap di jou saba, Jezi Kris pa ka geri, kòman Jezi, eksetera. Donk se tout bagay sa yo ki fè ke yo tonbe nan avègleman. M pa konnen si w gen kèk bagay, kèk apwòch, kèk bagay ke w pa fin twò klè, m pa konnen èske w pou n ta ka plis avanse pou ou nan faz. M konprann sa. M konprann sa. Byen. Dezyèm kesyon an ki se yon paran k ap tolere pitit li. Mentenan timoun sa a, li ta tonbe nan yon sitiyasyon, èske paran sa a pa responsab? Paran sa responsab nanm timoun sa, li menm tou, li gen pwòp responsabilite pa l pèsonèl. Pa bliye nou sot wè la nan Women chapit premye vèsè 32. Si li koz timoun sa pa obeyi a la pawòl de Dye, pastè. Si li menm li pa ansenye timoun nan, li pa anseye l lakrentif lè l pral yon kote, l pa rale kòd li tounen, li koz pou timoun sa pèdi, èske li menm si nanm timoun sa, timoun nan gen dwa dezobeyisan, li pa koute pawòl granmoun li, men se twòp lanmou m fè pitit mwen, m renmen pitit mwen, tout zak pitit mwen fè m ap tolere l, m ap dolote l, epi èske manman sa pral nan syèl li menm, menm ke manman sa t ap swiv pawòl Bondye jan pou l te swiv li? E sa m bezwen konnen. Byen, si manman sa a, Sa se yon prèv trè, gen de bagay ki trè esplisit. Pou mwen, se yon prèv tanjib ki pwouve ke moun sa a ka legliz, men l poko moun k ap swiv Bondye. Paske diferans lan se la pou n fè l ant yon moun ki toujou pèsevere legliz avèk moun ki genyen krent pou Bondye. Mwen toujou di sa, lè, alò si m ta site non sa yo sèlman, si n ta tonbe ann Ayiti gen de fanmi ke nou konnen, yo rele yo Brant, yo rele yo Madsen, yo rele yo Akra. Si nou vini isit la nan Chili, gen de gwo fanmi nou ka tande tou, si n ta pran Bachelet, nou ta pran Peñera, eksetera. Moun sa yo, ekonomikman, se de moun ki fè eksplwa. Yo gen gwo biznis. Ou wè moun sa yo, ou wè menm lè yo granmoun, yo toujou ap envesti, yo toujou ap fè lajan, yo toujou ap fè, menm lè yo granmoun, yo konnen yo pral mouri. Yo toujou ap akapare lajan. Poukisa k fè y ap akapare lajan, y ap sanble lajan? Se paske yo gen pitit. Yo konnen sa yo genyen an, menm lè yo te ba yo yon antèman ki vo 1 milya de dola, sa p ap deranje anyen nan kantite milya yo genyen, ap toujou gen plizyè milya k rete pou pitit yo. Yo pa etone poukisa yo konnen se pitit yo k pral fè swivi avèk lajan, byen, richès ke yo genyen. Yo anseye pitit yo la byen. Yo anseye pitit yo richès, yo anseye pitit yo biznis paske yo wè biznis bon pou yo. Men nou menm, si se sèvitè de Dye, se sèvant de Dye nou ye, si nou rele Bondye bon pou nou, nou pa ka pa anseye pitit nou la parole de Dieu. Si nou pa anseye pitit nou la parole de Dieu, sè ke se blofè nou ye, se paske nou reyalize levanjil pa bon pou nou vrèman. Nou reyalize Bondye pa bon pou nou vrèman. Paske si Bondye bon, nou bezwen anseye pitit nou yo la reyalite de Dieu. Sa vle di yon paran ki gen pitit li, li pa anseye l la crainte de Dieu. Jiskaske timoun sa vin devye, la parole de Dieu li klè, moun sa li nan menm panye avèk pitit sa. Pa genyen le salut paske moun sa li son kriminèl, li akoz nanm yon moun pèdi. Donk pa gen espwa, pa gen sali, pa gen reparasyon Dyakonès Mario. Donk sa nou kwè, sa nou bezwen nou fè diferans, fè diferans antre moun ki legliz, k ap mache, ki gen pèseverans, ki ponktyèl, ki otopwograme avèk moun ki gen krent pou Bondye. Paske moun ki gen krent pou Bondye a, li pa ka pa anseye pitit li la krent de Dye. Di timoun nan kounye a, lè l vin gran, se li ki chwazi devye, se li ki pran direksyon pa l. Mentnan, paran sa deresponsabilize l paske timoun nan rive nan yon pozisyon kounye a de chwa. Li gen lavolonte, li gen lib abit, lè sa se li ki pral fè chwa l, li ka deside kontinye avèk sa manman l te ba li a, konsa tou l ka kontinye rejte sa manman l te ba li a, oubyen papa l te ba li a. Mentnan, si se li ki rive nan faz pou l rejte sa manman l te ba li a, lè sa se son chwa pèsonèl. Lè sa manman pa gen anyen a vwa pou sa. Men si se li menm, depi nan laj danfans, li kite timoun nan devye, gaye, li kite l pran direksyon pa l, mentnan sa se la responsabilite de paran sa a, paske l gen yon devwa pou l anseye timoun nan lavolonte. Gen istwa lanfan pwodig. Nou konnen listwa lanfan pwodig. Donk kote li te byen lakay papa l. Papa l t ap anseye l, li te trete l byen. Sa vle di li te ba l tout enstriksyon, tout edikasyon nesesè. Men misye rive nan yon moman, li santi ke lakay papa l twò piti pou li, li santi ke li pa ka rete ankò, fò l al pran plezi l, kisa l fè? Li mande papa l pou l ba l otorite l sòti lakay la. Mentenan sa, papa a pa gen anyen kòm responsablite paske jèn gason sa a li te rive nan laj pou l te deside, se li ki fè chwa l kounye a. Li di papa m santi lakay ou twò fèmen, m pa ka viv lakay ou ankò, manke plezi, manke feeling, ban m byen pa m epi m sòti. Misye sòti l al pran plezi l avèk zanmi l jiskaske nou konnen istwa a kòman sa ye. Mentenan sa se sa responsablite. Men sa la pawòl de Dye di nou, trètman ke papa a te bay lanfan an, li te ba li la menm nivo ke gran frè l la, paske l te konsidere l kòm pitit. Se menm jan tou, si nou menm nou bay pitit nou de bòn edikasyon, nou anseye l la pawòl de Dye, nou montre l kòman pou l priye, nou anseye l la krent de Dye, nou anseye l pou l respekte moun, nou anseye l pou l respekte la pawòl de Dye, Anseye timoun yo si n ap manje jodi a se gras Bondye. Si jodi a nou gon kay pou n rete, se pa nou, se pa paske nou se bon bon travayè, men se Bondye ki fè nou gras. Anseye, gate timoun yo, m toujou di sa, gate timoun yo a la reyalite de Dye. Lè nou fin gate timoun yo a la reyalite de Dye, mentenan, si lè l vin majè li devye, sa se pa responsablite pa w paske w te fè travay de baz. Men si se fot ou, se ou k twò renmen timoun nan, ou pral legliz, ou kite pitit ou nan televizyon. Imajine w, yon manman ak papa k pral legliz, li pran bib li, Li derape, epi kot pitit li ye, li kite l nan jwe avèk ti zanmi. Li voye l lakay vwazen pou l al jwe. Kounye a, lè w, pandan w lopital la, on nouvèl tonbe yo di w, oubyen pandan w legliz la, on nouvèl tonbe yo di w, men pitit ou a tonbe nan yon tranzaksyon, lapolis arete l, oubyen men de t ap goumen l pran yon kout kouto l mouri. Mentnan timoun sa mouri, se ou ou responsab nanm li. Paske pandan l lakay ou a, se obligasyon, avan menm ou deplase, se devan. Se di pou di pitit la devan. Jodi a gen anpil moun k ap peye konsekans sa nan men Bondye, paske se yon sèl pitit fi yo genyen, se yon sèl pitit gason. Oubyen si moun sa te gen lontan l t ap priye Bondye pou l mande l yon pitit, Bondye potko ba l pitit sa. Jou l ba l pitit sa, bon, li, pitit sa, menm epeng pa ka touche sou li. Menm papa a pa ka manyen l, oubyen menm manman an pa ka manyen l. Dèfwa yo leve timoun sa, yo dolote timoun nan, jiskaske l rive nan yon nivo, li devye. Lè sa paran sa a, li gen responsabilite devan Bondye e li gen responsabilite devan lèzòm. Donk nou bezwen konnen, osi lontan ke nou gen yon sèl pitit, nou bezwen kenbe l pi di. Paske responsabilite a pi gran pou nou. Osi lontan ke nou gen, n ap jwi de benediksyon de Dye, nou dwe aprann timoun yo ke se la favè de Dye ki fè yo la. Se gras Bondye ki fè yo la, e konsa pou yo konprann la reyalite de Dye, menm jan la pawòl de Dye di, enstwi timoun yo dan la vwa ke yo dwe swiv, lè yo gran, yo p ap detounen. Poze pastè yon kesyon. Gon lòt moun ki ta renmen poze yon kesyon. Amèn, pastè, m dakò. Ou kapab pale, frè Jean. Wi, pastè. Mwen pale, l ap tande. Wi, wi, m ap tande, wi. Mwen gen yon prèch ou voye la. Ou gon prèch ou bay la, li touche m paske m se yon, m kab di w se yon sèvitè ki fèk konvèti, ou konprann? E Pandan m isi a la, m kapab di w, m gen 3 moun isi a ke m te gen pwoblèm avè yo, kòm m kapab di w nou lènmi. Men, ou di si yon moun ap sèvi Bondye, li pa ka gen moun pou l lènmi avè yo. Men, èske kounye a, si moun sa, si moun sa m ale lakay li, mwen m pot tèt mwen ale, m al di l ke m al mande l eskiz, ke m nan moman an vin yon lòt moun, de nouvo m oblije pou m retire ènmi an nan mwen menm avè l. Si se li ki pa dakò, èske m la m peche la? Amèn. Se yon bèl kesyon. Donk, devwa pa w se deplase pou al mande moun nan eskiz pa rapò a sa k te fèt la. Menm lè w te gen rezon, menm lè w te gen tò, paske la parole de Dieu dit, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature, les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. E 2 Korentyen 5, 17. Mentnan, piske w vin yon nouvèl kreyati, ou vin yon nouvo moun pou Bondye, ebyen ou pa ka viv nan tan inyorans jan w t ap viv avan. Ou dwe ale kot moun sa ou mande l padon. Menm lè l aksepte padon an, menm lè l pa aksepte padon an, il suffit ke w fè sa de kè, misyon w fini. Misyon pa w fini la. Ou pa gen anyen kòm kondanasyon paske travay ou te dwe fè a ou fè l. Mentnan se li menm k ap konnen ke l pa libere w, li pa padone w, men le fèt ke ou mande l padon, ou di monchè sa k te pase a, m rekonèt swa m te gen tò oubyen m pa t gen tò, oubyen men sa k te pase a m pa t sipoze enmi avèk ou, eskize m pou sa, epi m mande w padon, epi sa fini. Lè w jwenn li, depi se ou ki nan pozisyon pou salye l, w ap toujou salye l. Si l pa salye w, ke li menm li pa salye w. Men depi se ou k jwenn li nan pozisyon pou salye l, se salye l. Si l nan sitiyasyon se ou k pou fè l byen, ki pou ede l, si l grangou se pou ba l manje. Si li menm li pa manje, sa se misyon pa l. Men ou te wè l nan yon sitiyasyon l bezwen èd, ou ba l èd. Se sa votre responsabilité. Depi w toujou fè bagay sa yo, misyon pa w fini, kit li te dakò, kit li pa dakò, ou libere devan Bondye, ou libere devan lèzòm e ou libere devan Satan. Bon, mèsi pou kesyon an, pastè. Paske mwen menm, m kab di w sa, m te toujou di depi m konvèti, e gon seri de bagay fò m retire kò m ladan yo nèt. Men kòm m isi la, sa se kounye a se yon fanmi m ye avè w. Amèn. Jis, m remèsi w pou konsèy la epi m ta renmen w ede m priye tou paske m kapab di w m nan yon sitiyasyon ki pa fè m byen paske m tankou yon nèg ki gon strès k ap pote m ale pou m kapab reprann mwen paske m sou wout al Ayiti pou m ta kapab tann lè bagay yo debloke pou m ale. M ta renmen w ede m priye paske m pa konn si w gen nimewo telefòn mwen. Amèn. Amèn. Pa gen pwoblèm, nou angaje pou fè sa. E nou panse n ap kontinye fè l e n ap ede w nan priyè nou pou ke Bondye kapab libere w totalman. E pa gen anyen Bondye pa ka fè. Se nan Bondye ki gen lajwa. M sou wout ale, m sou wout ale paske gen defwa m rete m santi m ap gon tranbleman ki vle pran m nan tout jarèt mwen, tout kò mwen. Vin tankou yon strès ki vle pote m ale. M pa konn se panse m ap panse de ale a. M pa konn si se sa k fè m sa. Ebyen, Bondye fidèl, n ape aranje sa avèk Dyakonès Mario. E menm lè se de, non sèlman nou fè sa de lwen, men de prè, n ap planifye yon moman de priyè pou ke nou kapab pase yon tan de priyè avèk ou. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Mete lafwa w an evidans, kèlkeswa nati maladi a, menm lè se te yon strès psikolojik, menm lè se te yon strès ki vini pa rapò a sitiyasyon vi a, menm lè se te yon strès ki te vini pa rapò avèk fanmi w ou sonje, menm lè se te sa te vini de dèzespri demonyak, Bondye n ap sèvi a, li gen pouvwa, pwisans, otorite pou ke li ba w pouvwa, pou l ba w libète, pou l ba w gerizon. Fè Bondye konfyans, pa pè. Mete nan lespri w ke w deja fè viktwa, pa pè anyen, pa gen anyen kòm dout nan lespri w, se laviktwa w ap dekouvri. Amen. Dakò papa. Mèsi papa. Dakò pitit gason m. Menm m t ap pale avèk moun yo, yo di m menm tikè a ou ka fè m jwenn, m bezwen pase, lè m ap pase a m bezwen se pa Kiba m ta bezwen pase. Ah ben ok. Ebyen pa gen pwoblèm, n ap gen tan pou nou pale de sa, ok? Dakò pas. Mèsi bokou. Ebyen dakò pitit gason m. Bondye avèk ou, ret beni. Ke jounen an beni. Mèsi pastè. Ok. Pas mwen gen 2 kesyon wi. Wi, wi. Premye kesyon an, mwen vle ou ban m esplikasyon sou kisa ki peche pa omisyon an. Sa e premye a. Dezyèm kesyon an, e diferans pou fè pou mwen antre la nature de péché et les actes de péché. Byen. E, alò nan vèb omisyon nou wè omèt. Se le vèb la se omèt. Se yon peche ke ou ta ka komèt. Alò li gen de pòte. Li gen yon aspè volitif, men li gen yon aspè de eritaj osi. Se kòm si li ta ka prèske gen menm sans avèk peche nou erite nan Adan. Ok, se yon peche eritye. Men li gen sans pèsonèl, se lè kant nou fin konnen nou an konesans de koz de nati peche sa a, mentnan nou vin gen responsabilite kounye a pa rapò avèk aspè volitif lan pou nou swa rete nan peche pa omisyon an oubyen debarase nou de li. Donk, kant nou vin konnen l kounye a, nou vin an konesans de koz, nou bezwen pran desizyon pa rapò a volonte ke nou genyen kounye a pou ke nou debarase nou de peche sa. E kòman nou pral debarase nou de li? Se an akseptan le sacrifice de Jésus-Christ sur la croix. An akseptan le salut que Jésus-Christ li ofri nou par le sacrifice de la croix. Se quelque chose mentnan nou pral fè l pa la fwa. Paske se aksepte ke Jésus-Christ te vin mouri, nou rekonèt li se sovè, nou rekonèt se nan li nou ka jwenn le salut. E pandan nou aksepte sakrifis sa a, e apati de la, nou pral jwenn liberasyon pou peche sa a. Yon peche pa aksyon oubyen yon peche pa? Non, la diferans antre la nature de péché et les actes de péché. Ah ok, la nature de péché et les actes de péché. Gen yon peche nou komèt pa nati. Se sa yo rele peche adamik la. Se yon peche pa nati. Poukisa? Paske se li David fè deklarasyon, m kwè nan Sòm 51 an, li di, je suis né dans le péché, ma mère m'a conçu dans le péché. Sa se yon peche pa nati. Nou eritye peche sa pa rapò avèk nati pecherès nou. Piske Adan nou sonje, alò m pa konnen si te gen chans patisipe nan etid sa avèk nou, kote nou te esplike ke lòm li te se reprezantan dirèk Dye sou latè, piske latè li konstitye yon pwovens di wayòm de Dye. E m te pran egzanp, menm jan isit la, nou genyen Santiago ki se kapital peyi a, men li genyen Valparaíso, li genyen San Bernardo, li genyen yon pakèt lòt vil. Ebyen, le prezidan, oubyen le wayòm de Chili, se Santiago, paske se la le prezidan li syeje. Men chak lòt vil yo, yo gon reprezantan di prezidan ki se yon gouvènè oubyen sa yo rele yon majistra. Oubyen sa yo rele alkalde ki jan yo rele l isit la an franse a. M pa konnen. Majistra, alkalde. Donk, mentenan, tout sa e majistra a gen pou l fè, li dwe fè l an fonksyon dè lwa etabli pa le wayòm oubyen pa le prezidan. Otomatikman li dezobeyi avèk yon lwa ki etabli pa le wayòm e pa le prezidan, ebyen vil sa a oubyen zòn sa a li vin yon zòn a risk paske li dezobeyi la volonte di wa oubyen di prezidan. Se sa lòm fè. Lòm dezobeyi Dye, piske yo se reprezantan dirèk de Dye sou latè, ki se yon pwovens di wayòm de Dye. Ebyen, lefèt ke dezobeyi Dye, Dye vin nan yon pozisyon de ka avèk lòm. E te gen de prensip ki te deja etabli pou ke lòm respekte. Kisa yo te dwe respekte? Ebyen, ou gen dwa sou tout sa ki gen la yo, sou, men sa ki defann pou pa fè. Ebyen, lòm chwazi fè sa Bondye mande l pa fè a. Piske l fè l, te gen yon konsekans. Paske tout dezobeyisans, tout vyolasyon, li toujou mache avèk yon konsekans. Konsekans lan se lanmò. E lanmò sa a, li ta pral prezante sou sè twa dimansyon. Lanmò fizik, lanmò espirityèl e lanmò etènèl. Donk, kant nou pale de lanmò espirityèl, se lanmò, se la separasyon de lòm avèk Dye, kontak lòm, relasyon lòm avèk Dye ta pral koupe. E lanmò fizik, sa vle di lòm, dans le plan de Dieu, lòm pa t genyen pou l te mouri, paske Labib pa t pale de lanmò avan le peche. Lòm te gen pou l viv etènèlman, paske lòm se te reprezantan de Dye. Piske Dye li la etènèlman, li gen yon moun li mete kòm reprezantan l, fò l toujou kominike avèk li, fò l toujou voye prensip ba li, fò l toujou gen lwa k ap, fòk toujou gen konvèsasyon antre yo. Sa vle di lòm pa t nan plan Bondye, lòm pa t gen plan de lamò. Donk, piske lòm pral dezobeyi, lòm pral konnen lamò kounye a, ki se yonn nan dezyèm konsekans. E pli devan, ou pral wè David pral di menm, bon, dire lòm pral nan 80 an a 90 an pou lè pli wo. Ou pral wè kote konsekans la toujou mache dèyè lòm. E pral gen sa yo rele lamò etènèl. Lamò etènèl la se la pèdisyon total. Se lè yon moun fini san ke l pa repare lavi l avèk Dye, l al nan lanfè, pa gen reparasyon pou moun sa ankò. Donk mentenan, piske lòm vin peche, nati peche a vin entegre nan lòm, mentnan tout desandan lòm pral erite menm nati sa. Donk se sa k fè mwen menm avèk ou, menm lè nou pa komèt peche nan anfans nou, men depi lè nou fèt, depi lè manman nou pote nou nou anndan vant lan, se yon ti pechè nou ye, paske nou erite lanati pechèz. Mentnan, sa ki gen rapò avèk aksyon peche oubyen ak de peche, nèspa? Wi. Yeah. Mentnan se peche nou komèt volontè yo. Se lè nou fin gen konesans de la verite mentnan, nou pral chwazi volontèman, delibereman, nou pral chwazi komèt aksyon sa a, mentnan se la li vin yon peche pa aksyon oubyen yon peche volontè. Donk nou rekonèt ke nou pa dwe rayi moun, nou rayi. Nou rekonèt nou pa dwe tiye moun, nou tiye moun. Nou rekonèt nou pa dwe fè adiltè, nou fè adiltè. Nou rekonèt nou pa dwe komèt fònikasyon, nou fè fònikasyon. Tout sa yo, yo vin dè zaksyon, dè ak de peche. Mentnan peche sa yo vin yon peche ke pèsonèlman ke nou komèt, men ki pa gen rapò avèk peche eritye a, nati a. Donk nou genyen nati sa a nan nou, piske nou eritye l de Adan, de gran paran nou yo. Men kounye a, akote de peche de pa nati lan, gen de peche volontè, gen de peche volontè ke nou pral komèt, se bagay pèsonèl nou pral fè avèk pwòp volonte nou yo. Lè sa a, nou vin poze yon aksyon peche. Men, tande osi, nan menm nati peche a, gen yon lòt dimansyon ki pli elve toujou. Ou ka pa komèt aksyon peche a, men mwen komèt li nan panse m. Li ankò yon peche. Li, paske kant, kant avan aksyon an poze, mwen nouri l nan panse dabò. Mwen planifye l dabò. Se aprè m fin planifye l, mwen nouri l, kounye a m pral pase nan faz konsomasyon, nan faz aksyon, nan faz konkrè a. Donk, peche ke m komèt nan lespri m yo tou, li se yon tip de peche pa nati. Donk, le fèt ke li pa aksyon, men nan panse nou, nan lespri nou, nou konvwate, nan lespri nou, nou deja poze aksyon an, nou nouri li jiskaske nou pral rive nan faz kote pou nou poze aksyon. Donk, m panse, pa konnen frè Edner si w klè, men an gwo, se konsa m ta ka entèveni avèk ou sou aspè sa. Mèsi anpil wi pas pou eklèsisman an. Mèsi. Amèn. Amèn. Byen, m panse ke se la n ap rete maten an avèk lekòl dominikal. Nou remèsye chak moun ki te konekte maten an pou nou te pataje ansanm moman sa a. Ke le Sentespri de Dye va kontinye e ouvri entèlijans nou, ouvri panse nou, lespri nou, pou ke nou kapab obeyisan e pou nou kapab kouri lwen enkredilite, pou nou pa yon moun ki ap viv nan konfyolo, nan sans ke n ape tolere moun k ap komèt sa ki mal, men pou nou viv selon le Sentespri de Dye libere nou e pou nou fè sa Bondye mande nou fè. Mentnan ke le Seyè beni jounen sa pou ou, fè ke tout rès jounen an pase an byen, e semèn nan osi ki pral leve, ke le Seyè kontinye beni nou e jete benediksyon sou nou an abondans. Donk, nou pral remèt avèk Dyakonès Mario, se li menm ki pral chante pou klotire pou nou avèk lekòl dominikal maten. Genlè l ale, ban m wè. La, la, la. Li la? Li la, wi. Ebyen, ok. Sè Mario remèt avè w. Ou kontinye. Ok. Ok, mwen ou te tonbe. Ah, ok. Ok, Bondye beni nou. Amen. Amen. Pou nou kapab kontinye, n ap chante ansanm avèk mwen. N ap chante ansanm avèk mwen 52 kreyòl. E pou nou kapab kontinye a la glwa de Dye. O gran amou ki te rachte nan peche a. Ou pa te sa jan mwen te ye, pa gen espwa. Lè sa m te nan yon gran fènwa, o ki gran jou, li leve nanm mwen nan lanmò, ki gran amou, ki gran amou pou rachte nanm mwen, ki gran amou pou geri kè mwen. Lanmou sa voye Senyè mouri. Ki gran amou adore sen non li. Amou sa fè Sovè mouri sou bwa Kalvè. Pou peche ki rebèl kont li, kòman sa ye? Amou fè kont mwen ak syèl, li pou mwen tou. Mwen padone, mwen pa tousèl. Ki gran amou, ki gran amou pou achte nanm mwen. Ki gran amou pou geri kè mwen. Amou sa voye Senyè mouri. Ki gran amou adore sen non li. Amou te louvri pòt limyè wayòm syèl la. Jezi va parèt la anlè la. Se mwa. Amou te leve m nan malè. Ala yon jou, pa gen lòt è sou tout latè. Ki gran amou, ki gran li. Kontinye koube fon nou pou nou kapab priye pou lekòl di dimanch, byen ke nou te wè sè Kenson te gen yon priyè li t ap fè, men m wè l pa konekte, se sa k fè mwen pase sou sa. N ap koube fon nou pou nou kapab di Senyè nou an mèsi, apre sa pou nou kapab refè plas avèk pastè ankò. Pè de glwa, Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi enfiniman, mèsi Senyè pou fason ke ou te itilize pastè nou Senyè, pou nou te kapab konprann Senyè lè nou peche nan ki pozisyon ke nou tonbe, e toutotan nou rete nan peche, se toutotan nou prale lwen w Pè de glwa. N ap mande w tanpri Papa, ede nou Senyè pou nou kapab rete konekte avèk ou, pou nou kouri pou peche, pou nou pa blese w toutan Pè de glwa. Nou di w mèsi pou pawòl ou, mèsi pou levanjil, mèsi pou Jezi Kris, mèsi Senyè pou fason ou te itilize pastè nou Senyè, pou te kapab fè nou konprann pawòl sa Pè de glwa. Tanpri Papa, rete akote nou Senyè, fè nou toujou gen yon kè Senyè ki konprann pawòl ou, yon kè imen, yon kè ki vle mache nan volonte w, pou mache nan la sentete, paske san lakèl Senyè nou p ap kapab wè wayòm ou Senyè si n ap demere nan peche. Mèsi Senyè, ou vle Senyè, se koreksyon ou vle pou nou, ou vle sanktifikasyon nou Senyè, ou vle pou nou mache nan la sentete, nan lobeyisans. Senyè, mèsi paske w aksepte pou nou toujou malgre nou pa bon Pè de glwa, nou toujou pasyan, w ap rele nou Pè de glwa. Mèsi. Ou te kapab enstwi nou, te kapab mache nan volonte w Pè de glwa. E nou pa priye w pou kalite nou ki gran Senyè. Nou priye w konsa o non de Jezi Papa nou k ap renye o syèk dè syèk. Nou fè plas avèk Pastè Anel ankò. A la glwa de Dye. Byen, Bondye beni nou. Ankò yon fwa, nou te kontan pou nou te ansanm, pou nou te pase moman sa a. E nou rive nan moman kote nou pral tèmine avèk lekòl dominikal. Nou remèsye chacun de nou ki te dispoze, disponib pou la parole de Dieu maten. E pa bliye, pou nou toujou rete dan lapriyè, yonn lòt, paske bezwen yo de jou an jou y ap fè santi yo pou ke nou kapab rete dan lapriyè. E toujou ede dyakonès Yoline dan lapriyè, ki lopital, ki toujou nan eta kritik, men nou kwè priyè nou yo nan Bondye yo p ap an ven. Donk, si nou fè yo avèk lafwa, nou se si e sèten gon temwanyaj vivan k ap eklate nan mitan nou. Donk, nou bezwen kontinye ede l nan lapriyè e osi gen kèk lòt sipò yo gen dwa kapab bezwen nan lopital la. Donk, n ap mande legliz la kapab toujou dispoze, disponib pou akonpaye nan sans sa. E paske yo bezwen anpil daypè, anpil, yo bezwen savon, pat, deyodoran, donk anpil lòt bagay yo mande pou li. Souvètman osi, l ap bezwen chanje sa yo de trè souvan. Se pa de bagay k ap ka repare, se bagay k ap itilize une fois et jeté. Donk, m panse n ap mande les dames de l'église, silvouplè, madan pastè, dyakonès Mario et les autres, nou kapab pran inisyativ sa e aprè, nou kapab konsilte kèlke volontè pou nou wè kòman nou ka toujou bay sipò nesesè sè ki an difikilte. E osi nou bezwen rete, pa bliye tou, m ap raple nou sa, vandredi a, non, jedi, se te jedi, lè nou t ap fè priyè, pou premyè priyè pou dyakonès Soline nan. Mwen te santi ke Dye te kominike nou pou ke nou kapab kontinye avèk moman de priyè sa. Donk, de ce fait, chak vandredi, n ap toujou genyen yon moman de priyè konsa, de 11h30 a minuit. Se kòmsi se yon vèy de nuit an liy. Pa yon vèy de nuit nèt, men n ap pran 30 minit pou nou tèmine a minuit. Chak vandredi. E nou panse chak moun ki pwograme nan pou orè pou mwa yo, pou mwa sa a, n ap fè dè modifikasyon. Gen vandredi, se gen dwa se lakay mwen ki tepe sou rezo a. Gen vandredi, m ka echanje avèk sè Edner, m fè se lakay li ki tepe sou rezo a. E konsa, nou gen dwa fè l avèk yon lòt moun. Se yon fason pou ke tout moun ki pwograme yo, n ap chè vandredi yo pou ke nou kapab genyen, tout priyè yo p ap ka fèt sou rezo a pou evite twòp chaj, men yon gwoup gen dwa fè priyè a epi li voye l sou rezo. Donk se konsa n ap fè li pou ke nou kapab toujou rete konekte. E mèkredi, si Dye ve, n ap toujou jwenn etid de la parole de Dieu sou rezo EVCH menm jan sa te ye avan. Kontinye ede nou priye, priye pou frè nou, e non an pa echape mwen, Dyakonès Mario ka raple nou. Pa bliye pou nou priye pou li. Frè Jean, frè Jean. Frè Jean di. E priye pou frè Jean, pou Bondye kapab kontinye akonpaye li e nan moman difisil ke l ap fè fas, e ba l fòs, ba l kouraj, geri l de tout maladi. Mèsi, ke Bondye beni nou, rete beni, ke jounen an beni pou nou. Pa bliye les membres du comité, pli ta n ap gen rankont, kòm alòdinè, se te deja planifye. E nou pral remèt avèk madanm pastè Anel pou ke nou kapab, li kapab pwononse pou nou les mots de bénédiction. Bondye beni nou. Mwen salye tout manm legliz la e tout moun k ap swiv nou maten an ankò yon fwa. M ap mande nou, an nou toujou rete sere nan lapriyè, an nou rete toujou an kominikasyon. M ap mande nou, sou menm lanse pastè an avèk la benediksyon, ede fanmi m e priye, ede mwen genyen papa m an Ayiti ki pa twò byen, ki gen anviwon 3 mwa depi l malad e jiskaprezan li toujou malad. M ap mande nou kapab ede nou priye pou Bondye kapab ba li viktwa. E m ap mande nou kapab priye pou mwen pèsonèlman, paske m gen bagay ki vrèman ap travèse m nan moman sa yo. Nou pa tande w. M ap tann Bondye. M pa tande m cheri. Alò, m pa, pito m fè sekretè li pou m pale pou li. Donk, li mande pou nou ede li priye. E li gen papa li ki malad Ayiti, sa fè deja 3 mwa danviwon, ki gen yon fyèv ki pa janm tonbe. Donk, nou bezwen ede l priye anpil. Epi, alò, ede l priye pèsonèlman, ede fanmi an priye, paske n santi sèjousi pèsekisyon yo yon ti jan ap ajite. E madanm mwen sitou, e toujou gen de vizyon trè dwòl, e gen de bagay ke l toujou resanti ki vrèman se yon atak espirityèl. Donk, nou bezwen priye pou Dye kontinye ba nou pouvwa, pwisans, otorite sou tout fòs ènmi an. Donk, nan dòmi kou zye klè. Donk, ou konnen, yè swa, l te nan fèt avèk Dyakonès Mario, vwala li. Donk, se sa k fè li pa tande. Pwononse benediksyon. Amen. Amen. Dispoze nou pou nou kapab pwononse la benediksyon. Je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher. Que l'Éternel nous garde. Que l'Éternel nous dirige. Que l'Éternel nous protège. Que l'Éternel nous conduise. Conduis-nous, Seigneur. Sou pawòl sa yo, nous recevons la paix, la bénédiction, la tranquillité, la foi nan mezon sè Yoline espesyalman, nan mezon chak manm legliz lan ki ap swiv nou maten an, non sèlman pou moman sa, men pou tout tan e pou au siècle des siècles. Amen. Amen. Bondye beni nou ankò yon fwa. Bondye beni nou, se te yon plezi. Nou te ansanm maten an, nou beni, ke jounen an beni pou nou. Menm tou, pastè. E selil yo k ap kontinye avèk sèvis yo, yo kapab mentnan, an atandan ke gen dòt aranjman ki fèt sou menm sou kad planifikasyon. Ke Bondye beni nou, ret beni. Frè Edner, pita nou t ap renmen si si p ap deranje, ou te ka avèk nou a 3 zè e nan rankont legliz la, si sa p ap deranje, menm jan dimanch lan, nou t ap tann ou dimanch lan, nou pa wè w. E si sa posib, nou pa t la, nou m ap gade pou mwen, apre sa mwen gen yon bagay m vle di pou tout moun ki la yo. E sa ki konsènan avèk yon seri scam. Pa egzanp, scam nan, m vle pale de yon seri fo sit entènèt y ap ede pataje. Ou konprann? Yè yo, gon sè ki te pataje yon scam. Scam nan sa vle di se yon vye sit ki pa gen rapò avèk ide ap sikile a, se jis de pirat entènèt k ap travay. E m vle di nou konsa, pa egzanp, enfòmasyon nou dwe konnen sou sa ki gen rapò avèk bagay gouvènman Chili a. Pa egzanp, depi se yon enfòmasyon ou bezwen oubyen tou se yon bagay y ap veyikile pou ou menm, ou bezwen enfòmasyon oubyen swa gen kèk done pou bay, depi ou wè l pa gen gouv ladan, ki se gouvènman, oubyen tou se pren CL ki se Chile, penga w al klike sou li. Depi ou wè sit entènèt ki pa gen rapò avèk, ki pa gen punto CL, gouvènman, gov punto CL, li pa gen rapò avèk gouvènman. Yè, scam yo te voye sou gwoup la, li gen se punto sit. Chak gouvènman, w ap wè pa egzanp, Ozetazini, w ap wè l se punto EU. Tankou w ap wè an Ajantin, se punto AR. Depi e peyi a, l ap kòmanse pa lèt peyi a. Depi w wè se pa li menm, konnen se pirat k ap travay. Se yon pirat. Se pirat. Kòm mwen gen ide nan, mwen gen ide ladan, ou konprann, mwen tou fè enfòmasyon sa pase pou nou pa pran ladan. Enteresan, se enteresan, veye anpil avèk sa, paske gen de pwogram tou yo ka voye ki bloke konpitè nou, ki bloke machin, Wi, se de scam yo ye. E sitou moun ki genyen kont Cuenta Banco Estado yo tou, gen de anpil pirat k ap fèt, e dèfwa yo voye de link ki mande w pou enstale de bagay, epi si w enstale l, yo tou pirate kont Cuenta ou tou, yo ka saka kòb ou sou kont la, etsetera. Donk, fò anpil efò. Y ap mande w pou antre done w, antre LUT ou, antre modepas ou, epi yo tou sezi modepas la, epi yo saka kòb ou sou kont la. Fè anpil atansyon a sa, lè nou wè kèk bagay ke nou pa konnen byen, epi nou rele yon moun ki gen plis konesans nan sa, nou mèt rele mwen, rele frè Edner, m panse Wi, bèbè l ap travay, rele m, rele m, n ap wè kòman nou ka konstwi Wi, ansanm. Depi w wè se link yo voye ba w, yo di w fòk ou pataje l avèk plizyè moun, ou konprann, se son de pirat k ap travay, w pa bezwen kwè nan ladan yo. Apre sa, gen anpil lòt teknik ki genyen pou kapab verifye yo, yo plis enfòmatik, kòm se pa de sa sèlman m t ap pale, se jis yon ti brèf m t ap fè, e sa k fè mwen pa pral twò lwen ansanm avèk nou. M espere ke enfòmasyon sa a kapab itil nou. Amèn, amèn. Mèsi anpil, frè Edner, Bondye beni w. Ke jounen an beni pou nou. M salye ou. Petèt Sè Flò, m wè w tankou yon ti chat ki nan tou. Donk, ke Bondye beni nou, ke Bondye avèk nou. Sè Flò, ret la. Amèn. Amèn, Bondye beni nou. Ok, ciao. Ciao. Ciao.